Alelouya, thank you Jesus. M ap konte les bienfaits de Dieu. This month, all month, the 1st to the 30th is my birthday. But especially on the 8th is my birthday. Tout mwa davril la se fèt mwen. Depi premye avril jiska 30 avril m ap fete. Espesyalman 8 avril se fèt mwen. Mwen Bondye beni w, mwen salye follower m yo. Mwen salye tout abòne m yo, abòne YouTube mwen, abòne TikTok mwen yo, zanmi de Facebook mwen yo, mwen salye nou. Mèsi, mèsi, mèsi a ou menm ki t ap fete avèk mwen depi maten, ou menm ki te voye gato pou mwen, te voye kremas pou mwen, mèsi, mwen t apresye sa, ou ede m mete jounen m. Menm ki te voye yon vèsè dankourajman ban mwen. Ou menm ki te chante pou mwen, Bondye beni w. Menm ki te priye pou mwen, Bondye beni w. M ap kontinye fete jiska 30 avril. Kite yon kòmantè pozitif pou di m happy birthday, feliz cumpleaños, joyeux anniversaire. Pou di sè Fanette fete, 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 jodi a se fèt ou, mwa sa se mwa w. Enjoy this month. Enjoy your day. Labib di w rejwi ak moun k ap rejwi, kriye ak moun k ap kriye. Se pa kriye m ap kriye, se rejwi w ap rejwi avè m. Kite yon kòmantè pozitif pou di m bòn fèt. Ou menm ki vle fè nou yon kado, tout gift mwen yo pou anivèsè m, mwen transfere a yon sak siman pou konstriksyon tanp legliz Letènèl la an Ayiti. Pou konstriksyon yo an Ayiti, menm ki vle fè nou kado yon sak siman. Men ann ede m di Bondye mèsi pou gras, favè, mizèrikòd li. Bondye beni w, bonjou. Mwen salye w ankò d'une façon spéciale. Oh, ou gade tèt ou mande kiyès ki espesyal konsa sè Fanette ap salye a? Se ou menm, ou espesyal. Ou dòmi ou leve ou espesyal, ou sòti ou antre ou espesyal, w ap respire ou gen souf de vi, ou espesyal. Menm lè w sou kabann lopital ou espesyal, menm lè w nan nursing home ou espesyal, menm lè w sou kabann operasyon ou espesyal, menm lè w nan sal matènite ou espesyal, menm lè w nan anbilans ou espesyal. Sèl moun ki pa ka di Bondye mèsi, se moun ki nan yon tiwa mòg, se yon moun ki nan simityè. Men depi w gen souf de vi, ou se yon moun ki espesyal. Amen. Gloire à Dieu. Ou se yon moun ki espesyal. E sitou, ou ap tande Sè Fanette nan jou espesyal li, nan jou birthday li, nan jou espesyal li, ou se yon moun ki espesyal. Mwen salye tout abòne m yo, mwen salye tout follower m yo, ou menm k abitye kite yon kòmantè pou mwen, mwen salye w. Ou menm ki like video m yo, mwen salye w. Ou menm ki pataje video m yo, non sèlman mwen salye w, e Bondye beni w paske w ede m pataje video yo. Ou lè w kite yon kòmantè pozitif pou di sèvant de Dieu, mwen beni nan video, men sa ke m jwenn, men kòman eta m te ye, men sa m jwenn, mwen santi mwen gen plis fòs, plis kouraj pou m kontinye travay sa ke n ap fè a. Mwen salye w, sonje mwen renmen w nan Jezi, mwen renmen w nan non Senyè a, ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye fè w gras. Aswè a mwen pase pou m di nou, kòman si w wè m kontan, si w wè mwen m ap danse devan le trône de Dieu, si m vivan se gras Bondye. Pou moun ki konnen m de ma part, lè yo wè m yo di kòman sè Fanette fè vivan toujou, pou sa m konnen l pase, pou sa m konnen l andire, pou sa m konnen l wè nan lavi li, kòman l fè vivan toujou. Men gras Bondye. Gras Bondye mwen la toujou. Gras Bondye m ap souri toujou, m pa pèdi souri m. Gras Bondye m ap priye toujou, m ap chante toujou. Gras Bondye m sou jenou m toujou. Gras Bondye m sou vant mwen toujou. Gras Bondye Bib la nan men m toujou. Gras Bondye m ap chante toujou. Paske se Bondye ki Bondye. Zanmi m, 23 oktòb, 23 oktòb a 8 è 53 di maten, yon samdi. Ènmi an vini pou l te gaspiye m nan yon aksidan machin. Kote machin nan kraze, men Lesenyè pa kite m gon zo kase, m pa gon zo fele, m pa gon ti grafonyen sou po m, mwen soti an byen dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Letènèl sove m nan akouchman, Letènèl sove m nan aksidan, lè yo fè maji, ekspedisyon, ranvwa, Lesenyè soti avè m an byen. Lè yo vin atake m nan dòmi, Letènèl ban m pouvwa, yo atake m nan je klè, Letènèl ban m pouvwa, paske se Bondye m ap sèvi a, se li menm ki Bondye. Si w wè maten an, mwen vivan, si w wè m ap fete, si w wè m kontan, si w wè lajwa reyini nan vizaj mwen, se paske se Bondye ki Bondye. Men mwen, m se yon moun, mwen pa t dwe la ankò. Pale mal te dwe fin avè m, imilyasyon, desepsyon te dwe fin avè m, men Lesenyè pase avè m. Lesenyè kanpe avè m. Si m ap respire toujou, m ap viv, se paske se Bondye ki Bondye. Sa Bondye fè pou mwen, l ka fè l pou ou. Kèlkeswa ekspedisyon, kèlkeswa ranvwa ke yo fè dèyè w, nan kò w, ou pa bezwen pè, ou p ap gen anyen ki rive w depi w fè Bondye konfyans. Kantik la di nan 5 kreyòl, moun ki mete an Jezi yon konfyans ki san mezi, delivrans nou asire. A konfyans n ap mache, a konfyans n ap triyonfe, alelouya, a konfyans kout ke kout pèsevere. Jezikri fè nou yon pwomès, li avèk nou nan tout detrès. Si Jezikri pa t la avè m nan detrès mwen yo, zanmi m, m pa t ap la ankò. Si Jezikri pa t avè m nan tout batay ke m ap mennen yo, m pa t ap la ankò. Men pwomès sa l fè m nan, pwomès sa l fè w la, li pa janm pèdi pwomès li, li pa janm dewoute sou pwomès li, li fè nou pwomès. Li ap la ansanm avèk nou. Li fè nou pwomès l ap la avèk nou kout ke kout pèsevere. Ou pa gen anyen pou pè. Jezi la. Jezi te la, Jezi la e Jezi ap kontinye la pou nou dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Mwen di Bondye mèsi. Mwen bay Bondye glwa. Ènmi an te fè plan pou m pa t wè yon 8 avril 2022. Men Lesenyè li menm li te, lè lòm di pwen final, Bondye di pren. Lè lòm di pwen final, Letènèl di pwen ale a la liy. Lè mechan di w pap viv, Letènèl di lavi. Amen. Yes. Lè mechan di w pap viv, Letènèl di lavi. Letènèl, lè ènmi an fè plan sou lavi w, lè ènmi an fouye tou l, se li menm k ap tonbe ladan l. Lè ènmi an tann pèlen l, se li menm k ap pran nan pèlen l, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Tout moun ki anba live la, tout moun ki pral gade videyo sa, kèlkeswa plan ènmi an te fè sou lavi w, mwen retounen plan an bak sou li o non de Jezi. Kèlkeswa l te fè plan lamò, mwen retounen plan lamò a bak sou li o non de Jezi. Kèlkeswa l te fè plan bloke w, mwen bloke l bak o non pwisan de Jezi Kri de Nazarèt. Mwen deklare w debloke w, delivre w, libere dans le nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Yes. Kèlkeswa plan ènmi an te fè sou lavi w, kèlkeswa ènmi an di l ap mete w chita yon kote ou p ap janm travay, ou p ap janm vwayaje, se li menm k ap bloke, se li menm k ap mare, pase kòd li mare sou non w lan, kòd la demare sou non w, kòd la ap mare l bak, paske se sa m deklare, e m deklare l anba pouvwa, otorite, pwisans Lespri de Dye. Ke kòd la mare l bak dans le nom de Jésus. Tout moun ki te fè plan pou lavi w fini mal, se lavi yo k ap fini mal. Tout moun ki te fè plan pou lavi w gaspiye, se lavi yo k ap gaspiye bak o non de Jésus Christ de Nazareth. Kèlkeswa negativite ènmi an te pwononse sou lavi w, sou fanmi w, m retounen yo bak avèk pouvwa Sentespri a. E pandan w ap gade videyo sa, menm sa m ap di a la, sa ènmi an te pwononse sou la w konnen l. Si se yon fanmi w ki te di w p ap janm anyen, si se yon tonton w ki di w p ap janm anyen, si se yon matant ou ki di w p ap janm anyen, epi w annik pran leve men w, di Senyè, mwen menm, m ap moun ou vle mwen ye a, men kanta matant mwen sa ki di m p ap janm anyen an, ke l pa janm anyen o non de Jezi. Si se tonton m nan ki di sa, ke l pa janm anyen o non de Jezi. Si se nyès mwen an, si se menm nan, ke l pa janm anyen o non de Jezi. Ou sent, ou voye l bak pou li. Paske moun nan kwit manje l, se pou l dakò pou l bon nan bouch li tou. Moun nan ap kwit manje a, se pou l dakò pou l manje l nan bouch li, pou l desann nan vant li. Yes. Se pou l desann nan vant li. Ènmi an fè plan lamò, w annik pran leve men w, on moun fè plan lamò sou lavi w, li di w p ap janm anyen, epi se yon kwen ou pran w al kriye, o matant mwen di m p ap janm anyen, tonton m di m p ap janm anyen, papa m di m p ap janm anyen, manman m di m p ap janm anyen, grann mwen di m p ap janm anyen, epi w al kriye, imedyatman w kriye, w aktive sa l di a. Imedyatman w kriye, w aktive negativite ke l pwononse sou lavi w la. Men imedyatman w ranmase fòs ou, ou ranmase otorite w, di o non de Jezi Kri de Nazarèt, Senyè Jezi, si se ou menm ki di m p ap anyen, oke. Ke volonte w swa fèt. Men si son lòm ki di m pap janm anyen, mwen deja kichòy. Si son lòm ki di m pap travèse, mwen deja travèse dans le nom puissant de Jésus de Nazareth. E m travèse, m travèse nèt. Sòm 124. Fil pèlen mechan kase, li kase, li kase nèt. Mwen chape m ale tankou yon ti zwazo ki chape sòti nan pèlen filè chasè, mwen chape m ale, m ale nèt. Se lapawòl ou pa konnen. Enhen. Lè ènmi an di w pap fè pitit, ou di ènmi an o non de Jezi map fè pitit paske pitit vyen de Dye. E mwen m depan de Dye. Lavi m nan men Bondye. Ènmi an di w pap marye, di satan w manti o non de Jezi map marye, map marye nan figi w. Paske nan som 23 Letènèl di m li ranje yon kouvè devan pou mwen, li ranje yon tab, li ranje yon kouvè pou mwen devan tout lènmi m yo. Se kouvè sa. Yes! Se la parole avec la parole. Letènèl, la parole de Dieu, li ranje yon tab, li ranje yon kouvè, li manje avè m, li bwè avè m devan tout lènmi m yo. Epi w kanpe w di ènmi an, o non de Jezi, m ap marye, e sesi m ap marye nan figi w. Paske, Batime ap rele Jezi. Lè Batime ap rele Jezi, Disip yo di Batime fèmen bouch ou, yo pa ka rele Jezi. Paske manto w la sal, ou pa gen ran sosyal, ou pa sou moun, ou pa ka rele Jezi. Konbyen moun ki anba live la la legliz rejte w, komite legliz rejte w, yo di w pa gen lapawòl, ou pa ka priye, ou pa ka li labib, hein, ou anba sanksyon. Ban m di w yon bagay, se lòm ki mete w anba sanksyon. Se lòm ki di w pa ka priye Bondye. Yo te fè l pou Batime tou. Yo te fè l pou Batime. Yo di Batime fèmen bouch ou. Batime pa t kite yo entimide l. Batime ranmase fòs li. Alelouya. Batime ranmase fòs li. Batime di Jezi de Nazarèt, gen pitye pou mwen. Share live la, share l ak zanmi w, share l, share l ak kontak ou yo. Share l. Li di Jezi de Nazarèt, gen pitye pou mwen, pitit David la, gen pitye pou mwen. Ou konn sa m renmen a Jezi? Ou konn sa m renmen a Jezi? Jezi tande vwa Batime rele l. Jezi gen pouvwa pou l te di Batime vin jwenn mwen, oubyen pou l te al jwenn Batime. Li pa fè sa. Pwòp moun ki t ap pale Batime mal, ki t ap imilye Batime, di al pran l mennen ban mwen. Al pran l mennen ban mwen. Kounye a pou wè yo bese, sa k t ap imilye Batime, ki t ap di l fèmen bouch li, li pa gen ran sosyal, li pa ka rele Jezi a. Enhen. Zanmi m, kèlkeswa jan w ye, se pou ou Jezi te vini, tande. Li gen plan sou lavi w. Kris gen sipriz pou ou menm. Lèse l dirije lavi w. Lèse l mennen w. Lèse l kondwi w. Pa kite legliz entimide w. Pa kite pastè komite legliz entimide w. Pa kite dam misyonè entimide w. Ranmase fòs ou pou chèche Bondye, rele Bondye pli davantaj, rele Bondye ak plis de fòs. L ap tande ki kè ou, vwa w ap rive nan zòrèy li. Li di, mennen l ban mwen. Lè yo mennen Batime, lè yo rive di, ba, pran kouraj men l ap rele w. Ipokrit ke yo ye. Bon, lè yo t ap di l fèmen bouch li, yo pa t konnen, yo pa t konnen, yo pa t konnen pou yo te di l pran kouraj rele pi fò. Yo pa t konn sa non. Se lè Jezi wè w, se lè Jezi ap pase avè w, se lè sa ipokrit yo wè w. Men yo, pandan yo t ap pale w mal la, pandan afè w pa t bon, yo te imilye w, yo te voye w jete a. Kon Jezi kòmanse pase avè w, se lè sa yo di, ba, pran kouraj non, men l ap rele w. Men yo pase, yo wè kote Jezi fè avèg wè deja. Yo wè kote Jezi fè bèbè pale. Yo wè kote Jezi fè soudè tande. Yo ta ka di Batime, mèt kontinye rele l wi, paske li ka fè yon bagay pou ou. Yo pa t di sa. W ap tann ankourajman, en. W ap tann ankourajman nan men ki moun? Moun ki pou ba w ankourajman rele Jezi de Nazarèt. Moun ki pou pase avè w la rele Jezi de Nazarèt. Ou wè tout predikatè ap pale de David, pale de David, pale de David. Yo pran David ap preche sou David. Ban m di w, ou wè David? Lè Letènèl voye wen David kòm wa, lè Letènèl voye wen David kòm wa nan raje a. Pwòp papa David fèt la fèt, li pa voye chèche David. Se lè Samyèl rive, li wè tout gwo papa David fè tout pitit li yo byen abiye parèt, epi David pa la, David pa gen ran sosyal li la. David pa gen ran l la. Epi lè Samyèl santi l pa gen lavwa de Dye, l di, pa gon lòt ankò menm, pa gen youn ou kache. Epi di, a, gon ti dènye men, li pa sou moun. Papa l gentan diskalifye l. Sa m vle di w pa la, matant ou ka diskalifye w di w p ap marye, tonton w lan ka diskalifye w, legliz ka diskalifye w, pastè a ka diskalifye w, komite legliz lan ka diskalifye w, alelouya, thank you Jesus, yo ka diskalifye w se vre, dam misyonè a ka diskalifye w, komite legliz ka diskalifye w, men se pa Jezi k diskalifye w. Se pa Jezi k diskalifye w. Papa David di, a gon ti dènye wi men, li pa sou moun. Si w wè tout sa yo m pase la yo, ou wè ou pa jwenn wa ladan l, m pa gen espwa nan ti David. Anhan. M pa gen espwa nan ti David, papa l. Epi Samyèl di, voye chèche l pou mwen. Epi l voye chèche David. Ah! An parèt a David! Se sa m renmen a nènèl mwen an, lè l ap pase avè w. Lè l ap pase avè w, sa moun di de ou pa ka anpeche l pase avè w. Abòne m yo. Sa yon moun di de ou pa ka anpeche Lesenyè fè sa l gen pou l fè pou ou a. Kritik, pale mal, imilyasyon, desepsyon pa ka fè Lesenyè pa fè sa l gen pou l fè pou ou a. Ou tande byen? Pwòp papa David di, a, gon ti dènye yo, men, si w wè m pase tout sa yo a, yo pa pase, se pa David ki va pase. Konbyen moun ki di w p ap marye? Konbyen moun ki di w p ap gen pitit? Konbyen moun ki di w p ap reyisi? Konbyen moun ki di w p ap gen lapè? Konbyen moun ki di w ap fè vi w ap kriye? A men lè w fin tande videyo sa, ou mèt di matant ou manti, satan ou manti, tonton ou manti, kouzen, kouzin mwen an ki te di pawòl la ou manti, gran frè m nan oubyen gran sè m nan ou manti, manman m ki te di pawòl la ou manti, papa m ki te di pawòl la ou manti, paske Bondye m ap sèvi a, Bondye ki te leve David dèyè mouton nan rache a, malgre pwòp papa l te imilye l, pwòp papa l te di l pa sou moun, Bondye ou t al pran David w ap pase avè m. Kèlkeswa sa w ap travèse, repete pawòl sa, Bondye ap pase avè w, Bondye ap travèse avè w. E sesi se nan figi ènmi an. Se sa m renmen a Jezi. Ou ranje yon sipèb kouvè pou mwen devan tout lènmi m yo. Ou manje ak mwen, ou ban m bwè dlo ke syèl la sèl genyen. Enhen, Jezi ranje yon tab, yon kouvè. Li manje avè nou, bwè avè nou devan tout lènmi nou yo. Jezi ap pase avè w. Sa fanmi, sa zanmi, sa legliz di de ou pa ka anpeche Letènèl fè sa l gen pou l fè pou ou a. Se sèlman m ba w yon konsèy aswè a. Devlope yon relasyon pèsonèl avèk Lesenyè. Devlope yon koneksyon pèsonèl avèk Lesenyè. Alelouya. Pandan y ap pale w mal, pa nan fè repons ou menm, plane devan Bondye. Pandan y ap kritike w, pa nan fè repons ou menm, plane devan Bondye. Pandan y ap imilye w, pa nan fè repons ou menm, plane devan Bondye. Pafwa nou toujou di konsa, oh gade le silans, Letènèl va konbat pou ou, ou pa vle gade silans, w ap fè repons, paske w di konsa ke m pa, mwen se ras manman m oubyen se ras papa m, ras manman m pa konn ret a moun, ras papa m pa konn ret a moun, w ap fè repons. Dirantan w ka fè repons, Letènèl menm fè silans. Dirantan w ka fè repons, Letènèl menm fè silans. Lè w fè silans, Letènèl menm pale pou ou, Letènèl menm aji pou ou. Li wen David kòm wa. Ahan, yo sezi. Yo sezi paske pwòp papa l gentan wè David pa kalifye. Menm lè w pa kalifye aswè a, Lesenyè ap kalifye w. Ou pa kalifye pou maryaj la, Letènèl ap kalifye w, l ap marye w. Ou pa kalifye pou gen pitit la, Letènèl ap kalifye w, l ap ba w pitit la. Ou pa kalifye pou gen rezidans la, Letènèl ap kalifye w, l ap ba w rezidans lan. Ou pa kalifye pou travay la, Letènèl ap kalifye w, l ap ba w travay la. Paske se Letènèl konn kalifye moun. Se Letènèl konn kalifye moun. Yes. Te gen Siba, te gen Mefibochèt. Ok? David fin pase règ mizè l, Bondye vin wen li. Lè ou fin wen, sa se moun ki gen pwomès Bondye ou pa ka tann, ou pè soufri. Lè w gen pwomès Bondye sou lavi w, se pa pou di w le jou ou demen pwomès la pa akonpli. Li ka pran yon ti tan, men l ap rive kanmenm. M te li sa avèk nou nan yon videyo deja, Abaki 2 vèsè 3. Ekri l. Sa m pral fè w wè a gendwa poko rive, men l pap pran tan. Lè Letènèl fin wen David kòm wa, Letènèl, David pa al nan palè touswit, David retounen nan mouton al okipe mouton l ankò. David retounen nan mouton l al okipe mouton l ankò. A chak lè lyon yo vini pou devore mouton yo, epi David kanpe l devore lyon yo, paske se fòmasyon Letènèl ap ba li kòman l pral dirije pèp la, kòman l pral mennen nasyon an. Zanmi m, nan sa w ye a se yon klas w ap pran, se yon fòmasyon w ap pran. Demen si Dye vle se ou menm ki pral pale lòt yo, kisa Bondye ka fè. A m ap pale w jan Bondye sove lavi m, jan Bondye ban m lavi, jan yo fè ekspedisyon, jan yo fè ranvwa, yo rele m nan tab tounant, yo rele m nan miwa, yo rele m nan kalbas, yo rele m nan joumou, yo rele m nan kivèt blan, yo rele m nan tab tounant, yo rele m nan otèl obligatwa. Le Senyè parèt an dife, an epe, an flèch. Mwen la toujou. Klas, on son klas w ap pran. Se fòmasyon ke Bondye ap ba ou. Bagay la, sa p ap rete konsa. Sa p ap dire lontan, byento l ap sispann. Ou mèt fè Bondye konfyans, pa dekouraje. David fin wè kòm wa, men l retounen nan mouton l. L al okipe mouton l nan raje a. Pikan kòm kontinye ap pike l nan raje a. Men lè pwomès la te rive pou l akonpli, Sayil te kanpe an kwa sou wout li, epi Letènèl efase Sayil. Kèlkeswa Sayil kanpe sou wout ou a, ou pa pase. Letènèl ap efase Sayil la ba w pase wi. Bon l te fè l pou David, li pa ka fè l pou mwen. Bon l te fè l pou David, li pa fè l pou mwen. Sayil anpeche David pase. Sayil soti pou l tiye David. Li pa konn kote Bondye soti ak David. Hein? Bondye al pran David byen lwen dèyè mouton nan yon raje. Epi kounye a pou Sayil konprann, li kanpe an kwa sou wout David. Li kanpe an kwa l ap bare David. Letènèl oblije efase Sayil. Se sa k fè m di w, moun ki fè plan lamò sou lavi w, l ap resevwa lamò l bak. Sayil te fè plan lamò pou l te detwi lavi David, ebyen, li resevwa lamò. Trè senp, li resevwa lamò. Kèlkeswa moun ki fè plan lamò sou lavi w, ke l resevwa lamò l bak nan minit sa menm, nan moman sa menm w ap gade videyo a. Se sèlman w ap leve men w di, Seyè, kèlkeswa kote konplo konbinezon ap monte sou lavi m pou detwi lavi m nan, ke yo resevwa lamò yo bak o non de Jezi Kri de Nazarèt. Trè senp. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye oryante w, ke Bondye fè w gras. Lè David vin wa kounye a, Sayil fin mouri. Jonatan te sove lavi David. Epi, David di Siba, èske pa gen yon grenn ki rete nan ras Sayil la? M ta renmen fè yon byen. Poutèt Jonatan te sèvi m byen. Poutèt Jonatan te ede m sove lavi m. Lè Sayil ta pral tiye m, Jonatan fè m kouri. Jonatan ede m sove lavi m. M ta renmen, èske gen yon grenn nan ras Sayil la ke mwen bezwen fè yon byen? Ou konn sa Siba di? Siba di konsa, A, gen youn wi, men pye l kwochi, li pa sou moun, se Alodeba ke l rete, Alodeba pa gen anyen k serye ladan l, pa gen moun serye k ka soti Alodeba. Zanmi m, zanmi m, abòne m yo, frè m yo, zanmi m yo, konpayon de jenou m yo, Lè Lesenyè deside pase avè w, kèlkeswa sa moun di de ou, l ap pase avè w wi. Sispann kriye de sa moun di de ou non ma soeur. Sispann kriye, avè w menm m ap pale. Sispann kriye de sa moun di de ou. Sispann mete dlo nan zye w de sa moun di de ou. Sispann kriye de sa fanmi di de ou. Sispann kriye de sa zanmi di de ou. Sispann kriye de sa kowòkè w di de ou. Han! Sa l zanmi an di a, sa fanmi an di an, pa ka anpeche Bondye fè sa l pral fè pou ou a. Dayè, Bondye pa m nan, Bondye Abraram nan, Bondye Jakòb la, Bondye Izarak la, Bondye, alelouya, Bondye n fè konfyans lan, si l t ap mande konsèy, li te elimine m deja. Si l t ap mande konsèy, li te elimine w deja. Men l p ap mande konsèy, sa l ap fè pou mwen an, l fè l, sa l ap fè pou ou a, l fè l. Alelouya. Siba di, gen yon grenn wi. Men sa lo debake l rete. Pye l kwochi, li pa sou moun. Li pa sou moun, li pa ka parèt nan sosyete. Èske David te mande Siba pou tout koze sa yo? No! Li annikman mande l, èske gon grenn nan fanmi Sayil lan pou m fè yon byen? Epi, sa m renmen nan pasaj la, li di Siba, al chèche l, mennen ban mwen. Sonje m sot ba w ilistrasyon de Batime. Disip yo te di l, pèmen bouch li pa ka rele Jezi. Epi Jezi pa rele Batime vin jwenn mwen non. Li di, al chèche l, mennen ban mwen. Ebyen, David tou di Siba, al chèche Mefibochèt, mennen ban mwen. Lè Mefibochèt vini, epi David di Siba, pran tout pitit gason yo, al travay tout tè Sayil te kite yo, mete tout manje sa yo o sèvis de Siba. Siba al chita sou menm tab avèk David, ap manje, ap bwè. Letènèl gon tab l ap drese pou mwen, Letènèl gon tab l ap drese pou ou, alelouya. Devan ènmi w yo, l ap manje avè w, l ap bwè avè w. David t ap manje ak Siba sou menm tab, ak Mefibochèt sou menm tab, men Siba pa t sou tab la. Paske se Siba k t ap kritike l. Se Siba k te wè l pa t kalifye pou l te sou menm tab avèk wa a. Se Siba k te wè l pa t kalifye pou l te vin nan palè wa a. Aswè a, m pa konn ki moun ki diskalifye w. M pa konn ki moun ki imilye w. M pa konn ki moun ki ba w desepsyon. Men mwen m vin di w yon grenn koze aswè a, pa kriye. Pa kriye! Ranmase fòs ou. Mwen m di w, si w wè m vivan m ap fete anivèsè m jodi a, se gras Bondye. Se favè Bondye. Se pa lemal, imilyasyon, desepsyon pa fini avè m. Se gras Bondye. Se pou gen fòs. Se pou gen fòs. Alelouya. Se pou gen fòs nan san Kris. E pou konte sou Lesenyè. E pou fè Bondye konfyans. Avèk Kris w ap triyonfe. Avèk Kris w ap kapab, w ap travèse. Lavi w pa ka pase mal. Alelouya. Lavi w pa ka gaspiye. Paske lavi w depan de Letènèl ki fè syèl ak fè tè a. Zanmi m, resezi w. Sa moun di de ou pa ka fè Letènèl pa pase avè w. Sa moun di de ou. Mèsi, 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 mèsi. M resevwa joyeux anniversaire lan. Mèsi bokou. Tout moun ki swete nou joyeux anniversaire, ke Bondye beni w, nou apresye sa. Tout moun ki voye mesaj pou nou, ki voye yon vèsè, ke Bondye beni w. Ou menm k ap kontinye fete avèk nou jiska 30 avril, se toujou fèt mwen. Tout mwa davril la se fèt mwen. Tout mwa davril la se fèt mwen. E ou menm k ap fete nan mwa davril la, follower m yo, e subscriber m yo, abòne m yo, mwen swete w bòn fèt tou, ou menm k ap fete nan mwa davril, menm jan avèk mwen. Depi w se moun mwa davril, lavi w pa ka fini mal. Depi w se moun mwa davril, lavi w pa gaspiye, paske Jezikri, e se te nan mwa davril yo te pèsekite l, se te nan mwa davril yo te ba l anpil tribilasyon, men se te yon grenn jou ki te separe vandredi sen e dimanch Pak. Wi, sa vle di menm lè sitiyasyon yo parèt difisil devan nou, n ap kanpe, n ap triyonfe, kèlkeswa jan sa ye. Alelouya! Kèlkeswa jan sa ye, dimanch Pak nou an ap rive pou nou kapab triyonfe dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Ke le Senyè nan amou l, nan konpasyon l, kontinye beni nou, kontinye vèse gras e benediksyon an abondans sou nou tout dans le nom de Jésus. Sonje Sè Fanette renmen nou anpil. Mwen renmen nou nan Jezi. Rete konekte ansanm avèk nou sou ligne de prière la, 786 272 20 02. W ap jwenn nou a midi, w ap jwenn nou a minwi, w ap jwenn nou 5 è di maten. Lè m di w a midi an, depi 11 è di maten nou kòmanse. Epi pou priyè minwi, depi 10 è di swa, w ap jwenn nou toujou konpoze 786 272 20 02. Epi pou kapab ekri nou pou request de prière yo, pou bi de priyè yo. Silvouplè, rann nou yon sèvis. Lè w ekri nou nan WhatsApp la, jis prezante w. Di w se yon follower sou TikTok nou, oubyen w se yon abòne TikTok, oubyen w se yon subscriber sou YouTube, oubyen w se yon abòne sou YouTube, oubyen w se yon zanmi de Facebook nou. Epi ou prezante non w. Kite non w konplè pou nou, epi kite bi de priyè la. Menm lè w pa bezwen ba nou tout lè detay, men kite bi de priyè la. Epi n ap rele w, n ap kontakte w, epi n ap priye ansanm avè w. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye fè w gras. Se t ou sè w, zanmi w, sè Fanette. Nou renmen w nan Jezi. M pral li Sòm 103 aswè a pou m di Bondye mèsi. M pral li Sòm 116 paske li delivre m plizyè fwa anba lanmò. Se li menm ki te fè m soti nan vant manman m san danje. E m ap li Sòm 139 paske se li ki te ranje tout ti zo nan kò m. Men an nou fè yon ti danse dabò pou la gloire de Dieu. An nou danse ansanm avèk mwen devan le trône de Dieu. Oh yes, fò m konte les bienfaits de Dieu yo. M pa ka pa konte yo. M pa ka pa konte byenfè Bondye yo, paske li fè anpil bagay pou mwen si m ankò vivan. An nou danse. Bizou, bizou ma chérie, bizou, Bondye beni w. Kote w ye a, balanse men w, di Senyè m ap ba w lwanj pou la sè Fanette ki te soti yon 8 avril nan vant manman l san danje. Gon tèrib aksidan 23 oktòb 2021. Si w wè m ap danse, m gen rezon m. Si w wè m pa fè stroke, m pa fè sit, m pa pèdi bon sans mwen, se yon gras imerite. Bondye soti lwen avè m pou m rive la. Men li fè l, li fè l nèt pou glwa l manifeste. Pase l konnen ou t ap bezwen tande m konsa. On 1 è 47 di maten. Ou t ap bezwen tande m pou m di w resezi w. Moun ki di w p ap janm anyen an, se li k p ap janm anyen. O non de Jezi. Bizou, bizou, bizou ma chérie, bonjour. M di Bondye mèsi pou pitit fi m, pitit gason m ki te fè fèt mwen soti an reyisit pou mwen. Lè m leve menm tab mwen fin ranje, chanpay, gato, flè, lajan, kat. Se yon gras li merite. Fè m kado 2 bèl bebe. Ke Bondye fè w kado plis. Ou menm k ap mande 2 bebe, ke Letènèl fè w kado menm jan li te fè m kado yon prensès. Menm jan li te fè m kado yon prens. Ke Bondye beni zantray ou, ke Bondye pase avè w. Mèsi, mèsi, m resevwa l. Sòm 117, mèsi. Yes, m pap mouri, m ap viv pou m rakonte mèvèy Bondye. Yo voye m kraze nan aksidan, m la toujou. Yo voye m mouri nan akouchman, mwen la toujou. Ènmi an itilize tout sa l kapab pou l atake m, men viktwa se pou mwen o non de Jezi. Sot danse kont mwen la, m sot non, sot al legliz, m sot al danse kont mwen, pou sa Bondye fè. Montre ènmi an m sou de pye, m pa paralize, m pa enfim, m pa bèbè, m pa avèg, se yon gras. Ou mèt ede m fete vrèman. Paske si m ap viv, se gras Bondye. Si m la toujou, se gras Bondye, se favè Bondye. Si m ap respire toujou, se gras Bondye. E mwen fenk kare rive o non de Jezi. M pa resevwa lanmò prematire, m pa resevwa lanmò fòse. Tout moun ki fè plan lanmò sou lavi m, ke yo resevwa lanmò yo bak o non de Jezi. Tout moun ki fè plan lanmò sou lavi w, ke yo resevwa lanmò yo bak o non de Jezi. Ah, tout moun ki fè plan povrete, plan lamizè sou lavi w, ke yo resevwa lamizè, ke yo resevwa povrete. Tout move plan l fè sou lavi w, ke yo resevwa yo Jezi. Moun ki beni w, Letènèl beni yo bak. Moun ki modi nou, Letènèl modi yo bak, o non de Jezi. Eh, Ozana, eh. Dieu va faire encore. Li te fè l pou mwen deja, l ap fè l ankò. E l ap fè l pou ou tou o non de Jezi. Sonje m ba w anpil egzanp. Lè Letènèl voye pran David, pwòp papa l di l pa kalifye. Lè David voye pran Mefibochèt, Siba di l pa kalifye. Sa lòm di de ou pa ka fè Letènèl pa pase avè w. Pwòp papa David, wi, santi l bare l. Men fèt la pa ka fini san David pa la. Dis seulement un mot. Dis seulement un mot. Ke Letènèl di yon sèl mo pou ou menm. Li Bib ou tande. Mèsi la sè Aliette. Bondye beni w san Jezi pou ma fille. Pa ka pa pase nan mwen lè nou beni Senyè a. Bondye fè anpil pou mwen. Bondye fè anpil. Lè ènmi an konnen l mete m kouche nan kwen m ap kriye ou figi m fennen, ya, m souri pi rèd. Lè ènmi an panse m nan kwen m ap kriye, figi m fennen, m pa sou moun. M la pi rèd o non de Jezi. E se si e pa fotokopi m ki la. Orijinal mwen an ki la. Orijinal la ki la. Paske lè Jezi fin geri, lè Jezi fin geri ti gason ki te ne avèg la. Ti nèg la te gen 12 an, m pa byen raple m non, eskize m, m kwè nan Mak. Gade, 12 an, m bliye referans la egzakteman, m ta ba ou l pou al li l. E ti nèg la ne avèg. Lè Jezi fin geri l, ti gason ap mache, l ap pase, epi gen moun ki rele lòt, O! Ou kwè se li? Li sanble avè l, e pa li. Yon ki sa, O, o, ti nèg la avèg, kote l te ka mache konsa? Li sanble avè l, men se pa li menm. Yon ki sa, eskize m. Yon ki sa, O non, se li! Yon ki sa, No, se pa li. Li sanble avè l, men se pa li menm. Pou ti gason avèg, kote li te ka mache chèlbè konsa? Se pa li. Y ap fè diskisyon. Ou wè la, se pa fotokopi m ki la, wi. Se Fanette Joseph menm ki la. Aha. Ou konn sa w fè. Se Fanette Joseph menm ki la. Yes. Ah, wi, se pa fotokopi m ki la. Se orijinal la ki la, Fanette Joseph ki la. E se konsa, ou kanpe ou fè ènmi an konnen ou vivan. Ou vivan toujou, w ap respire toujou. Ou la toujou, w ap viv toujou. Ou pa mouri, ou p ap mouri, ou p ap resevwa lanmò fòse, ou p ap resevwa lanmò fòse, ou p ap resevwa lanmò ekspedye, ou p ap resevwa la, alelouya. Ou menm ki anba live la, ou menm k ap tande videyo sa, m deklare, ou p ap tande lanmò, ou p ap resevwa lanmò fòse, ou pa resevwa l, ou pa aksepte l, o non de Jezi Kri de Nazarèt. Ke Bondye beni w. Al li Sòm 103 ansanm avèk ou a la gloire de Dieu. Amen. Gloire à Jésus. Mwen telefòn mwen montre m pral dichaj. Sòm 103. Ann di Bondye mèsi avèk Sè Fanette Joseph a lokazyon anivèsè l. Kite m di Senyè m nan mèsi. Kite m di Senyè a ki pa tankou tout moun nan mèsi. Ak tout nanm mwen, ak tout kè m, ak tout lespri m, kite m di Senyè m nan mèsi. Wi, kite m di Senyè a mèsi. Mwen pa dwe janm bliye tout byenfè li fè pou mwen. Li padone tout peche m yo. Li geri tout maladi m yo. Li retire m nan bouch twou a, li beni m. Li fè m wè jan li renmen m, jan li gen pitye pou mwen. Li kouvri m ak benediksyon pandan tout lavi m. Li fè m rete jèn ak tout fòs mwen, tankou malfini. Senyè a pa nan patipri, li rann jistis an favè tout moun k ap sibi lenjistis. Li fè Moyiz konnen sa l te gen nan tèt li, li fè pitit Izrayèl yo wè mèvèy li yo. Senyè a gen kè sansib, li gen bon kè. Amèn. Li pa fè kòlè fasil, li p ap janm sispann renmen nou. Li p ap pase tout tan l ap pini nou, li pa an kòlè pou lontan. Li pa aji ak nou jan nou ta merite l la, li p ap pini l jan l ta dwe pini nou an. Menm jan syèl la byen lwen anwo tè a, se konsa Senyè a renmen m. Se konsa Senyè a renmen tout moun gen krentif pou li. Alelouya, mèsi Jezi. Oh, mèsi Senyè, mèsi, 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 mèsi Senyè. Mèsi Jezi. Menm jan kote solèy leve a, byen lwen ak kote solèy kouche a, se konsa li retire peche nou yo, li voye yo jete byen lwen. Li voye yo jete byen lwen nou. Menm jan yon papa sansib pou pitit li, se konsa Senyè a sansib pou moun gen krentif pou li. Li konnen ak ki sa nou fèt. Li sonje se pousyè tè nou ye. Lèzòm menm, lavi yo tankou zèb. Yo fleri tankou flè savann. Kon van soufle sou yo disparèt. Pèsonn pa rekonèt kote yo te ye a. Men, renmen Bondye pou moun gen krentif pou li yo, se bagay ki la pou tout tan. L ap gen pitye pou pitit pitit nou yo. Pou moun ki kenbe pawòl li ak li, pou moun ki sonje kòmandman li yo. Alelouya, glwa a Jezi. Senyè a mete fòtèy li anwo nan syèl la, l ap gouvène tout bagay. Nou menm zanj li yo ki vanyan gen fòs. Nou menm k ap fè tout sa li mande nou fè. Nou menm k ap koute sa l ap di nou fè lwanj Senyè a. Nou tout ki fè pati lame ki nan syèl la, nou tout k ap sèvi l, k ap fè volonte l, di Senyè a mèsi. Nou tout kreyati Bondye, nou tout ki toupatou kote l ap gouvène, di Senyè a mèsi. Wi, mwen menm Panèt Joseph, kite m di Senyè m nan mèsi. Ou menm tou, leve men w di Senyè a mèsi, paske l pa t kite ènmi an fini avè w. Lè pou ènmi an ta fini avè w la, lè a pase deja. Kounye a li an reta, li dòmi ta, l leve ta, paske Letènèl pase avè w deja. Amen. Gloire à Dieu. Sòm 116. Bondye delivre Fanel Joseph anba lanmò, anba plizyè, plizyè lanmò. Mwen renmen Senyè a paske li tande mwen, li koute lapriyè m. Li te panche zòrèy li bò kote m chak fwa mwen rele l. Lanmò te fin vlope m pou rive lanmò te tonbe sou yon sèl kou, kè m te kase. Mwen te nan gwo lapenn. Lè m wè sa, mwen rele Senyè a, mwen di li, Tanpri, Senyè, delivre m non. Senyè a gen kè sansib, li pa gen patipri. Senyè a, se Bondye nou an gen bon kè. Senyè a pwoteje moun ki san sekou. Tande wi. Senyè a pwoteje moun ki san sekou. Lè mwen te nan malè, se li ki te sove mwen. Mwen mèt rete kè poze, paske Senyè a te bon pou mwen, Senyè a bon pou mwen, Senyè ou delivre m anba lanmò, ou fè m sispann kriye, ou pa kite m bite. Se konsa m ap mache devan Senyè a nan peyi moun vivan yo. Mwen te kenbe konfyans mwen fèm nan Senyè a, menm lè m t ap di, malè pa manke tonbe sou mwen, menm nan tèt chaje mwen te ye a, m t ap di, ou pa ka fè pèsòn konfyans. Kisa m a fè pou Seyè m nan, pou tout byenfè li fè pou mwen yo? M a ofri yon brason bay Senyè a, paske li delivre m, li debloke m, li demare m, li restore m. M ap rele Senyè a pou m di l mèsi. Nan mitan tout pèp Bondye lè yo reyini, m a fè sa m te pwomèt Senyè a. Sa fè Senyè a lapenn anpil lè li wè yonn nan moun k ap sèvi l yo mouri. Senyè, mwen se yonn nan sèvant ou yo, mwen se yonn nan pitit manman m ki toujou sèvi w, ki vle sèvi w. Ou te kase tout kòd ki mare m, e se ou k ap kase tout kòd ki mare m, se ou k ap kontinye kase tout kòd ki mare m. Alelouya, se ou k ap kontinye demare m kote m mare. M ap ofri bèt pou yo touye bay Senyè a. M ap rele Senyè m nan pou m di l mèsi. Nan mitan tout pèp Bondye lè yo reyini, nan mitan kay li a, nan mitan lavil Jerizalèm, nan mitan pèp Woche Delivrans, nan mitan TikTok, nan mitan Facebook, nan mitan YouTube, m ap rele Senyè m nan, m ap fè louwanj Senyè m nan, m ap rele Senyè m nan, nan mitan lavil Jerizalèm, m ap fè sa m te pwomèt Senyè m nan, louwanj pou Senyè m nan, louwanj pou Wa dè wa m nan, louwanj pou Senyè dè senyè m nan. Parole du Seigneur, selon Sòm 3, Sòm 116. À la gloire de Dieu. Dènye sòm pou nou kapab voye w ale, se Sòm 139. Alelouya. Bondye konnen tout bagay. Bondye konnen tout bagay. Senyè, ou sonde m. Senyè, ou konnen ki moun mwen ye. Ou konnen lè m chita, ou konnen lè m kanpe. Ou rete byen lwen, ou konnen tout sa k ap pase nan tèt mwen. Mwen te mèt ap mache, mwen te mèt kouche, ou wè m. Ou konn tout sa m ap fè, Senyè. Mwen poko menm louvri bouch mwen, ou gentan konnen tout sa mwen pral di. Kote m vire, ou la bò kote m. Amèn. W ap pwoteje m avèk pouvwa w. Mèsi, Senyè. Konesans ou genyen yo twòp pou mwen, Senyè. Yo depase m. Mwen pa ka konprann yo. Kibò mwen ta ale, Senyè, pou m pa jwenn ak ou? Kibò mwen ta ale pou w pa wè m devan je w? Si m monte nan syèl la, se la ou ye. Si m desann kote mò ye a, se la ou ye tou. Si m vole ale bò kote solèy leve, osinon si m al rete bò kote lanmè la ankò, w ap toujou la pou w mennen m. W ap la ou pwoteje m. Mèsi, Senyè. Si mwen di, bon, mwen pral kache nan fènwa, mwen pral rete kote solèy, kote limyè mouri, fènwa pa fènwa pou ou, Letènèl. Lannuit klere kou lajounen pou ou, Senyè. Kit li fè nwa, kit li fè lajounen, se menm bagay li ye pou Bondye. Wi, se ou menm, Senyè, ki fòme tout pati nan kò m. Se ou ki ranje yo byen ranje nan vant manman m. M ap fè louwanj ou paske ou pa manke fè bèl bagay pou mwen. Tout sa ou fè yo se bèl bagay. Mwen konn sa byen. Ou te konnen tout zo nan kò m, Senyè, depi lè m t ap fòme kote moun pa t ka wè m nan. Depi lè m t ap fòme kote moun pa t ka wè m nan, depi lè w t ap travay mwen ak ladrès nan fon tè a, depi avan m te fèt, tout lavi m te devan Bondye. Depi avan m te fèt, tout lavi m te devan Bondye. Tout sa mwen ta pral fè te deja ekri nan liv Senyè a. Li pa t ekri nan liv lèzòm non, li te ekri nan liv Senyè a. Avan menm mwen te fè yo. Bondye, sa ki nan tèt ou twò difisil pou n konprann, lèfini yo anpil. Si m ta vle konte yo, yo ta pi plis pase grenn sab ki bò lanmè. Si m ta janm rive fin konte yo, mwen p ap fin konnen yo pase sa. Bondye, si ou ta vle! Sòm 139, vèsè 19. Bondye, si ou ta vle touye mechan yo, Bondye, si ou ta vle fè asasen sa yo manyè kite m an repo, ou kapab. Senyè vle non. Yo anba chal, y ap revòlte kont mwen. Y ap pale mal. Senyè, Senyè, kòman ou ta vle pou m pa rayi moun ki rayi w yo? Kòman ou ta vle pou m pa gen degoutans moun k ap leve dèyè w yo? Mwen pa manke rayi yo. Mwen konsidere yo tankou lènmi m. Sonde m, Bondye. Wè tout sa ki nan kè m, Letènèl. Fouye m, Senyè. Wè tout sa ki nan lide m. Pa kite move lide mwen panse pran tèt nou, Senyè. Fè nou gras. Gade nou, Senyè, si nou sou yon move chemen. Si nou sou yon move chemen, Papa, mennen nou sou chemen ki la pou tout tan. Gade nou, Senyè, si nou sou yon chemen de pèdisyon, kenbe nou, mennen nou, kondwi nou sou chemen sali a. Chemen pou n al nan syèl la. Chemen pou nou gen lapè a. Chemen pou nou gen lajwa a. Chemen pou nou gen gerizon an. Chemen pou nou pwospere a touzega. Senyè, gade nou si nou sou move chemen. Rale nou, trennen nou, menm lè nou pa ta vle, kondwi nou, kondwi nou, mennen nou sou chemen ki la pou tout tan. Sa se pawòl Bondye ki gen tout pouvwa, selon Sòm 103, selon Sòm 116, selon Sòm 139. Ke Bondye beni m ki t ap li pawòl sa. Ke Bondye beni ou menm ki t ap tande avèk anpil atansyon. Ke le Senyè beni ou menm ki pral li pawòl sa. Depi menm avan ke ou te fèt, Letènèl te gentan konn non w, li te konn adrès ou, li te konn koulè w, li te konn wotè w. Letènèl te gentan konn tout sa w ta pral fè, tout te ekri nan liv pa l. Si se nan liv lèzòm nan l te ekri, yo t ap chire liv la, yo t ap boule l. Men lavi w ekri nan liv lakay Bondye depi anvan menm ke w te fèt. Ou tande? Depi anvan ke w te fèt, lavi w ekri nan liv lakay Bondye. Tout sa Letènèl te ekri nan liv li a, tout ap reyisi sou lavi w. Tout ap reyisi. Tout plan ènmi an fè sou lavi w, nou retounen l bak. Tout move plan ènmi an te fè, nou retounen l bak e nou retounen ak milyon de fòs o non de Jezi. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni m. Ke san Jezi kouvri w. Sonje mwen renmen w anpil nan Jezi Kri de Nazarèt. Pase yon nwit beni. Pase yon agreyab nwi. Nou va rankontre demen si Dye ve pou yon lòt videyo. E sonje pataje l pou nou. Sonje like. Sonje kite yon kòmantè pozitif, sonje abòne ansanm avèk nou, sonje follow nou. Gen anpil moun w ap gade nan TikTok mwen an, m gen plis, almost 17,000 like, but almost 4,000 followers. M prèske gen 17,000 like, si m pa gen l deja, se m poko tcheke l. Epi, m prèske gen 4,000 followers. Non, se pou follow paj la, pou toujou jwenn yon pawòl pou nanm ou. Hein, w ap toujou jwenn yon pawòl. W ap toujou jwenn yon videyo k ap ede w, k ap ede w nan dekourajman sa w ye a. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni m. Mwen renmen w nan Jezi. Paske fò m al dòmi, fò m al repoze m pou figi a toujou. Ou konprann? Bon, ban m pote yon ti konsèy pou nou. Nou wè figi m, m pa poudre. Nou wè figi m, m pa gen anyen nan figi m. E gon moun ki te di konsa, Sè Fanette, men, antanke sèvant de Dye, m wè w grate sousi w. Bon, sousi mwen, Letènèl fè m konsa. Bouch mwen, jan w wè l la, l pa gen fa. Ou wè koulè l? Li wouj nòmal. Sousi mwen, li fèt konsa. M pa janm gen gwo sousi. Bondye te fè m nòmal, Bondye te fè m natirèl konsa. Ou wè zong mwen? Se pa fo zong, zong mwen natirèl. Si w bezwen pou figi w bèl konsa, ban m pote yon konsèy pou ou. Pandan m ap voye w ale, ou wè chans pa w, voye m ap voye w ale, epi Letènèl ban m konsèy la m ba w. Si w bezwen figi w bèl konsa, nou wè figi m, li pa gen okenn tach. M pa gen poud nan figi m. Nou wè? Nou wè menm? M pa gen okenn poud nan figi m. M pa gen anyen, absoliman anyen nan figi m. M pa gen anyen nan figi m. M konn poudre, wi, men m pa gen okenn poud nan figi m. M pa di w pa, talè pou al di konsa, o sèvant de Dye a di pa poudre. Non, m pa di sa non. Chak moun se yon moun lakay Bondye. Ou gen dwa met pèmanant, Letènèl gen dwa di m pa mete l. E m gen dwa mete l, ou menm Letènèl di w pa mete l. Sa se ou menm. Chak moun gen yon relasyon ak Bondye. Chak moun yon moun nan Bondye. Ou gen dwa wè m di w konsa, sa e pa fo zong zong mwen. Ou gen dwa mete fo zong lan, mwen m gen dwa mete l, Letènèl di m non. Ou menm ou gen dwa mete l, Letènèl pa di w anyen. Mwen m gen dwa mete l, Letènèl pa di m anyen. Ou menm ou mete l, Letènèl di w non, retire l. Chak moun yon moun nan Bondye. Ok? Men, pou w kapab fè figi w bèl konsa, jan w wè figi Sè Fanette bèl la, san tach, San poudre, ou wè. M pa poudre, m pa gen poud, m pa gen anyen. M pa gen fa nan bouch mwen, sa e bouch mwen nòmal. E se si timoun mwen yo konsa tou, se bouch wouj. Bouch nou tou wouj. Bwè dlo chak maten. Kon w leve nan kabann ou, bwè yon boutèy dlo. Pa dlo glase non. Tou mete dlo a bò tèt ou nan chanm nan, oubyen yon vè dlo, oubyen yon gode dlo, oubyen yon, kòman yo di sa, yon tenbal dlo. Mete yon tenbal dlo bò kabann ou. Kon w leve nan maten, ou bwè tout plen, pa bwè dlo glase. Oubyen yon boutèy dlo, si se boutèy dlo, ou bwè tout boutèy dlo a. Si se yon vè w ap plen, ou plen yon vè dlo. Si se yon gode, ou plen yon gode dlo. Men tou mete l ou pa bliye. Kon w leve, ou bwè l. Lè w bwè dlo a, li netwaye sistèm ou. M ap wè si n ap di m mèsi bèl ti konsèy sa m ban nou at the end lan. Nou bwè dlo, li netwaye sistèm nan, li enpeche w genyen bouton nan figi w, li flush tout grès yo ki te kapab enpeche w gen bouton nan figi w. E si toutfwa tou, ou se yon moun ki gen bouton nan figi w, si toutfwa ou gen bouton nan figi w, sa w kapab fè, ou pa bezwen al achte pakèt krèm, mezanmi. Sa se moun ki sou gwoup WhatsApp mwen yo m te ban nou sekrè a wi. Pinga moun yo al gade pou yo di m konsa men m ap bay moun yo konsèy pou yo pa al achte krèm yo non. Bon. Si w vle konn plis konsèy, branche, ekri m nan WhatsApp pou m mete w sou gwoup WhatsApp la, m a ba w plis konsèy. Men m pa vle pou moun yo tire wòch sou mwen pou yo di m ap bloke biznis yo. Men m ka ba w ti konsèy sa. E krèm ou pou achte a, l ap bay po w, paske w pa konnen sa k ladan l. Ou just achte yon krèm. Men ou menm, si w gen bouton nwa, tach nwa, m di w ankò, m pa gen poud nan figi m. Nou wè, e pa manti m ap ban nou. M pa gen enterè pou m ta ban nou manti. Bon, gade lè l ye 2 zè di maten m live avèk nou. W ap pran blan ze, w ap pran blan ze, epi w mete sitwon, ou mete siwo myèl, epi w pran ti bout fig mi, ou bat yo ansanm. Tande byen. M pa di w ze anke. M di w blan ze. M konn tout moun konn sa k rele blan ze a. Pa vre? Gen jòn ze, ze a se de pati li ye, gen blan, gen jòn. Pati jòn nan, ou p ap mete l ladan l. Ou mete blan ze a, epi achte sitwon ki jòn nan. E m pa konnen si lòt kote yo genyen l, men gen vrèman gon sitwon jòn, m pa konnen kote w ye a. Si w pa jwenn sitwon jòn nan, pran sitwon vè. Ok? Paske yo gon mo yo di sitwon mi. Ok. Sitwon an koulè sa. Koulè sè Fanette renmen, koulè jòn nan. Ok. Ou pire sitwon an ladan l avèk, ou mete yon ti siwo myèl, epi ou mete yon ti bout fig mi, si w gen fig. Si w pa gen fig, ou mete ze avèk siwo myèl la, avèk sitwon an, it's ok. Men fig la li menm, ze a, blan ze avèk siwo myèl avèk sitwon an, ap retire tach la. Men fig mi an, li fè figi w swa, jan w wè ti figi sè Fanette swa la. Sanble a yon ti bebe ki fenk fèt yè swa, wi. M apèn fèt vre. Fèt mwen. Èske w konprann? Fig mi an. Epi, ou pase l nan figi w. Men toujou lave figi w pou figi w pa twò sal, ok? Lave figi w anvan w pase l. Si depi maten w soti, si tankou se a 5 è di maten ou pral nan 2 è di maten, lave figi w, chèche figi w, pase l nan figi w, ok? Li p ap gen sant santi kri paske w mete sitwon ladan l. Ok? Kounye a w pase l nan figi w. Lè w fin pase l nan figi w, ou tann 30 minit, ou tann 30 minit, kounye a w pran ti dlo tyèd, pa dlo cho pou al boule figi w, paske w konnen isi avèk dlo tyèd nou sèvi. Oh, my God. Koze a tanpri konsa. Oh my God. Oh my God. Mwen se t ap gentan fini paske li te rive 9. Ayayay. Ok. Eske nou la? Eskize m, mezanmi. Telefòn mwen te fèmen. E malgre mwen te rive sou 9 pousan, m panse l t ap rete. Telefòn nan fèmen. Eske nou tande konsèy ke m ba nou an? Mwen di w konsa ke, wè figi m, men, men, wè. Ok, ban m pran sa pou nou wè, paske Ayisyen pa renmen fè moun tande sa moun di. Fi a poudre, l ap di konsa ke li pa poudre, wè. Men, eske nou wè sa gen mak ladan? Men li pa gen okenn mak, wè. Men, wè. M pa gen okenn, m pa gen poud nan figi m, m pa gen anyen nan figi m. Men m pa di w si w poudre se peche. Paske Ayisyen ko toujou mal tande. Follower TikTok mwen yo, mwen swete nou byen tande. E pa di m di w, moun pa poudre. Se pa sa m di. Letènèl gen dwa di m pa poudre, Letènèl gen dwa di w poudre, Letènèl gen dwa di m poudre. Chak moun non, on moun non Bondye. M gen poud, m konn poudre. Ok? M konn poudre. Men, figi m, men figi m, figi m nòmal. So, mwen te di w konsa ke w ap pran blan ze, w ap pran sitwon mi, si w jwenn sitwon jòn sa, lè w al nan makèt, W ap pran sitwon jòn nan, epi m prale vit telefòn nan pa gen chaj. Epi kounye a w ap bat li ansanm avèk siwo myèl. Si w gen fig mi, ou met yon ti fig mi, fig ki byen mi an. Ok? Ou met yon ti fig mi ladan l, ou bat li. Epi kounye a, si w soti depi nan maten nan aswè, ou pral fè l lave figi w anvan, pase l nan figi w, tann 30 minit. Epi w fè yon ti dlo tyèd, m di w pa chode figi w, e pa chode m voye chode figi w. Mwen menm avèk dlo cho nou sèvi isi, ou konnen peyi a avèk dlo cho. So, pran ti dlo tyèd, tyèd oubyen kèd, jan yo di an, ou lave figi w. Ok? M pa gon savon espesyal ke m sèvi. M pa gon savon espesyal. Gon savon ki rele Zòt oubyen jan l rele a, savon lave nan Walmart, se li menm m achte, mwen benyen. Paske m toujou gen kò fè mal, m toujou yon moun ki fatige, pou lè m benyen, pou kò m pa fatige, pou kò m pa rèd, se avèk savon sa m sèvi. M pa gon savon espesyal ke m sèvi. Ok? Kounye a la ou pase l, apre sa, lè w fin lave figi w ak ti dlo tyèd la, sa w fè, ou seche figi w. Lè w fin seche figi w, toujou fè efò pou gon ti lwil kokoye. Si w pa gen lwil kokoye, lwil ekstra vèjin nan. Extra virgin, l'huile d'olive. Men pou nou menm, sa nou konnen nou wè lwil d'olive nou fè manje a. Non, lwil d'olive la make extra virgin d'olive menm. Epi w pran l ou pase nan figi w. Ok, pou figi w pa rèd. Pase l nan figi w. Ou pase l nan figi w. Ok, pase l nan figi w. Ou pa pase l desann konsa, ou pa granmoun pou figi w pa fè pli. Ou wè figi m, figi m pa fè pli. Ou wè m sanble yon timoun ki gen, oh, ki laj ou sè Fanel paske w ap fete anivèsè w? Maybe 8 an, maybe 16 an, maybe 12 an. Laj ou a vle ban mwen an. Laj ou a vle ban mwen an. Non, pase ti lwil kokoye w, oubyen w pase ti lwil extra virgin nan. Epi kounye a la, ou bay figi w yon bon ti masaj avèk lwil kokoye an, oubyen lwil extra virgin nan, epi w al dòmi. Ou al dòmi ak ti lwil nan figi w. Lè w leve nan demen maten, epi gade nan miwa w, w ap di, wow, that's amazing. Look at my face. How look I am? Yes. Si se an panyòl, w ap di, que bonita, que bonita yo, oubyen que yo bonita, yo no sabe. M pa pale panyòl. So, w ap di, oh, je suis belle, si w pale fransè. Oh, mwen bèl, si w pale kreyòl. M ba w ti konsèy sa. Sa m di w an premye, bwè dlo le maten, chak maten. Bwè yon boutèy dlo, oubyen si w pa gen boutèy dlo, ou tou mete yon vè dlo bò kote w, ou tou mete yon tenbal dlo bò kote w. Ou pa di se yon vè dlo, se yon maji, a sa ayisyen tout bagay se yon tabou. Sa w genyen, yon gode a lans, se vè, oubyen tenbal, oubyen yon boutèy dlo, oubyen yon galon dlo tou, ou ka mete yon galon dlo bò kote w, leve w bwè galon dlo, e dlo se pou ou bwè dlo a nan galon. Ou bwè dlo a nan galon. So, oubyen kalbas. Si kalbas egziste toujou, e lè m te timoun nan, te gen kalbas. Baton m pran pou kalbas, lè kalbas kraze, se pa jwèt. Lè granmoun voye w nan dlo, ou pa vle al nan dlo, ou pran kalbas la ou kraze l nan wout la, lè w vini baton pran w pou kalbas ou kraze, si gen kalbas toujou. Alò, fò m fè nou fè yon ti ri, follower m yo, fò m fè nou fè yon ti ri. So, konprann? So, m ankouraje w, bwè dlo le maten, se trè enpòtan. Gason kon fi, bwè dlo le maten. Gason tou gen mak nwa nan figi w, ou ka retire l. Ou ka retire, pa sèl fi k pou fè figi w bèl. Gason tou bezwen fè figi w bèl tou. Right? Men m pa achte savon, m pa achte krèm. Non, m pa achte sa yo. Depi w fè sa m di w lan la, figi w ap vin bèl, epi w a rele m nan 786 532 56 36, w a peye m. Right? Paske ou jwenn yon konsèy gratis, w a peye mwen. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou, ke Bondye fè nou gras. Sonje mwen renmen nou anpil nan Jezi. Rete avèk la paix de Dieu. Pastè Agrela beni w anba kontwòl Sentespri de Dieu. E si w bezwen, mwen gen yon ide de remèd natirèl tou, mwen se enfimyè, e mwen nan nursing, men si w konn, m gen kèk ti ide sou remèd natirèl, selon sa w genyen tou, nou kapab di w men kisa ke w kapab fè pou remèd natirèl. Menm jan w wè m ba w ti remèd natirèl sa pou clean figi w, jan w wè figi m bèl lan la, jan w wè ti figi m poli, wè ti bouch mwen, bouch mwen li m pa fè anyen pou li non, bouch mwen e konsa l te ye, men figi m, mwen renmen figi m sèvi. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade. Bondye fè nou gras, ke Bondye awoze nou avèk awoze espesyal li. Rete lakay Bondye. Rete lakay Bondye. Fè Bondye konfyans. Moun ki mete an Jezi yon konfyans ki san mezi, delivrans nou asire. Pase yon agreyab nuit anba kontwòl Sentespri de Dye. Sonje Sè Fanette renmen w. Priye pou Sè Fanette, Sè Fanette ap priye pou ou. Sonje sijè nou aswè a te birthday mwen toujou swete m bon birthday. M ap fete depi premye avril jiska 30 avril. Ou menm ki ta vle fè nou yon kado, ta vle fè yon jès, nou gen konstriksyon an Ayiti, tanp, lekòl, òfelina, voye yon sak siman pou nou, k ap fè nou trè byen. Ou kapab Zelle nou, ou kapab MonCash, ou kapab Cash App, e sa pa deranje w. Si sa pa deranje w. Si w santi Bondye mete sou kè w vle bay yon sakriman nan konstriksyon tanp Letènèl an Ayiti, a lokazyon danivèsè Sè Fanette pou mwa davril la, ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye fè w gras. Men pa di, ah, men sè a mande yon sakriman, m p ap voye bi priyè ba li ankò. Non, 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 lwen de la. Letènèl peye m deja, Letènèl peye m depase. Se monnen ke m ap remèt nan travay ke m ap fè pou Lesenyè. Senyè a peye m depase. Bondye beni w. Ou wè figi m, figi m kòmanse fatige. Fòk m al repoze mwen. E mwen di Bondye mèsi pou nou tout ki te fete ansanm avèk mwen pou jounen an, ki te fè jounen an yon reyisi pou mwen. Mèsi, mèsi a nou tout ki te rete la ansanm avèk mwen jiska nan lè sa, jiska 2h18 sa. Mwen renmen w nan Jezi. Sonje mwen, ou pwoteje, ou gade, ou kouvri anba le sang de Jésus. Kèlkeswa lè w vin gade videyo sa, ou kouvri, ou kache, ou sere anba le sang de Jésus. Sonje, bwè dlo le maten, fè ti blan ze w avèk siwo myèl, toujou achte siwo myèl ki òganik lan. Ou menm ki an Ayiti, w ap jwenn bon siwo myèl la, fè si ke w jwenn bon siwo myèl la. Paske gen youn yo melanje, men se pou jwenn sa ki òganik lan, ou menm ki bò isi, ou menm ki aletranje, achte sa, siwo myèl ki òganik lan, pou w toujou mete yon kiyè siwo myèl, pa anpil, paske blan ze a l pa anpil, ou mete yon bò sitwon, epi ou mete yon kiyè siwo myèl, epi ou mete yon ti bout fig mi si w jwenn. Si w pa jwenn fig mi tou, men ze blan, pa fè l chak jou non, pa fè l chak jou. Si w fè l jodi a, pa fè l demen, silvouplè. Pa fè l demen, tann figi w repoze. Men, lè w fin manje fig lan tou, sa se yon dezyèm konsèy mwen ba w ankò, nenpòt lè w fin manje yon fig mi, depi se lakay ou ye, pran po fig la, pase l nan figi w. Pase l nan figi w, sa ap fè w rete trè jèn. Ok? Sa ap fè w rete trè jèn. Menm jan w wè figi sè Fanette bèl, li sanble a yon timoun ki fenk fèt, figi w ap rete jèn. Ba w tout sekrè yo. E nan lòt videyo, m ap ba w lòt toujou, men fò w follow m. Depi w pa follow m, se sa ke m di tout moun ekri m sou gwoup WhatsApp la, lè m gen bon bagay yo konsa, m bay egzakteman follower mwen yo. Bondye beni w, san Jezi kouvri w, mèsi, bòn nwi, rete lakay le Seigneur, babay tout moun. Mwen renmen w nan Jezi. Ban m pase yon ti mizik pou nou, pou nou kapab ale kot telefòn nan. Bye bye tout moun, bòn nwi, bòn nwi, bòn nwi. Sonje jodi samdi a nou pa gen 5 è di maten men n ap tann ou a 11 è di maten pou konekte sou liy de priyè la. Nimewo liy de priyè la se 786 272 20 02. Telefòn pou ekri m sou WhatsApp la se 786 532 56 36. Si w wè m pran yon ti tan m poko reponn ou, pran ti pasyans m ap reponn ou kanmenm. On gwo bizou pou nou. On gwo bizou menm ki follow m. On big hug pou menm ki follow m. On bizou pou menm ki fè kòmantè pozitif, ki like videyo m yo. Mèsi anpil. Ou pa ka like videyo ou pa follow m. Se pou follow, se pou follow m. E pou abòne. Konsa w ap jwenn tout videyo m yo. Bye bye tout moun, bye bye, bonne nuit, bonne nuit, bonne nuit, bonne nuit. Rete lakay le Seigneur, gwo bizou pou nou. Happy birthday to me. Kòman pawòl la di? Feliz cumpleaños oubyen año feliz? On moun ki pale pawòl di m non. Feliz año oubyen año feliz? te fè l deja, l ka fè l ankò. Babay tout moun, voye m al dòmi. Di m al dòmi non, m konnen nou renmen m. Oh, feliz cumpleaños. Thank you. Muchas gracias. Feliz cumpleaños para mí o por mí? Ouh, bye bye tout moun. Oh, para ti, para mí. Gracias. Merci beaucoup. Bye bye, bye bye tout moun. Mwen renmen nou nan Jezi. Ke Bondye beni nou. Kouvri avèk le sang de Jésus. Lavi w pa ka pase mal, lavi w pa ka fini mal. Kèlkeswa defi ènmi an ba w, Letènèl ap leve defi a o non de Jezi.